Ayisyen pral kraze peyi a. Ou konprann sa la, lè m poze kesyon ou reponn, kounya l vin sou ou, ou konprann? Ou nan lale? Yeah, m konprann. Premye kesyon an se, bagay lou vre. Ok. Ale, ok. Kijan w rele? M pa vin fè moun yo kouri la non. Bon, non pa m se Gary. Èske non sa se non TikTok konnen oubyen se yon non tout moun konnen? Bagay la pral grav wi. Bon, non sa, Daryl la se non pa m menm. Tankou nan yon sans, se kòmsi sa k fè m kite Daryl la nan non m, se paske m vle se kòmsi, konprann, firamezi ke m ap vin pran popilarite, kòmsi m bezwen popilarite a sou non m non si, se kòmsi ou konprann, sou non fanmi m te ban m. Ou gen ti sinon? M gade. Si ti sinon, m gon pakèt ti sinon wi. M gon pakèt ti sinon medam yo ban mwen men m gen dwa pa ka di yo la bagay sa yo men n ap kite sa pou yon lòt fwa. Yon lòt fwa n pa rantre nan detay sa yo wi. Moun ki bò ou ye Ayiti? Bon, m gade men pou m byen di w menm mwen m pa konn ki bò m fèt men si m ap byen kalkile M te kwè, m fèt Laplèn, men m leve Dèlma. E kòmsi m te ka di w, ou ka di m moun Dèlma, moun Laplèn, e kòmsi w te ka di m. M konnen w se yon bon moun. Yon moun ki pa renmen tchòbo, ou pa renmen diskisyon avèk yon moun, m rekonèt kòm yon nèg ki toujou saj. Aprè tan w ke w bay, aprè tout tan ke w bay sou TikTok, ki 3 bagay ou renmen fè? Tankou 3 bagay mwen renmen fè an jeneral oubyen sou TikTok la? An jeneral. An jeneral, 3 bagay mwen renmen fè, bon, youn ladan yo e ap, bon m pa konn si gen anpil moun ki konnen l, gen anpil moun ki pa konnen l tou, se mannken, bagay sa m renmen pran foto. Bagay sa e youn ladan yo, epi tou acting nan tou, sa e youn ladan yo tou tankou Epi, e kòmsi sa yo nan menm kategori a, kòmsi m te ka di w, ni acting nan avèk mannken an, bagay sa yo. Epi, twazyèm bagay la, se chante. M renmen chante, epi tou, m gade. Talè, talè, sa e dezyèm nan, wi. Dezyèm nan, sa e dezyèm bagay la. Epi twazyèm bagay la, bon. Sa m, oh, m renmen kondi anpil. M renmen kondi anpil, bagay sa yo m toujou ap fè. Ap fè kouz, bagay sa yo, ou konprann. Depi se bagay ki fè apati de machin, bagay sa yo, m la. Rèd rèd. Ok. Èske ou konn fè manje? Ah, manje a se yon bagay ki difisil wi. M gade, m pa ka chita la pou m di w m konn fè, bon, m konn, m gen dwa di m konn bouyi. Bon, m gade, m ka, men m pa ka prepare yon bon pla pou ou, pou m di w, a, sa e manje Daryl prepare, bagay sa yo, ok. Bon, m konn fè diri kole a pwa, bagay sa yo avèk ti sòs. Men bagay netwaye vyann nan, m pa ladan l. M pa manje vyann. So w pa t ap manje vyann? On ti diri san vyann. Si se pou ou, pa t ap manje vyann. Si mwen, vyann nan p ap fèt vre paske m pa konn netwaye vyann. Tèt chaje. Men ak on ti diri la epi. Si w kwaze avèk on fi ke w renmen, èske w ekspekte, èske konn fè manje se youn nan bagay fi a sipoze gen lakay li? Mwen menm, bon, m pa si tèlman bay manje a enpòtans konsa. Sa vle di, li pa t ap yon pwoblèm pou mwen, menm si fanm nan pa konn fè manje. So w ap mouri grangou? Tankou si l konn fè manje baz, sa yon plis li ye. Si l konn fè manje, bravo. Men si l pa konn fè la, li pa yon obligasyon vre, paske m pa yon nèg ki si tèlman tankou m manje wi, men m pa fou konsa pou li konsa nan sans pou m di w se yon obligasyon li ye fò w konn fè manje. Se byen sa, se byen sa. Lè w fèk rankontre yon fi ke w renmen, ki de bagay ou ekspekte kay fi a? Kòmsi k ap atire w plis kay fi a? Bon, de bagay k ap atire m nan kay yon fanm lè m fenk rankontre l. Premye bagay la, se tankou pèsonalite l, tankou kòman l konpòte kò l an piblik, bagay sa yo. Epi kòman l, se tankou sajès li, jan l ye avèk moun, ou konprann? Sa youn ladan yo, epi tou, youn nan dezyèm bagay, Bon, youn nan dezyèm bagay, se tankou atirans moun nan, tankou jan fò fanm nan bèl, paske fizikman fò fanm nan bèl, bagay sa yo, ou konprann? Men m pa bezwen yon fanm ki tankou bèl anpil anpil non, depi ou yon bèl timoun, bagay sa yo, ou konprann? Ou yon ti jan, ou bèl, yon ti jan medyòm, medyòm bèl, ou pa bezwen, Depi pèsonalite w anfòm. Ou gen bèl pèsonalite epi tou. yon bagay m renmen, fò gen ti dach la, bagay sa yo, menm si l pa twò gwo, men fò m ka manyen yon bagay lè m, lè m manyen, defwa, mwen m son nèg, men m toujou ap grate m, fò m jwenn yon kote pou m ap pede met men m, bagay sa yo. Fò depoze, ou konprann? Sa vle di sa fò m jwenn. Se byen sa, se byen sa. Èske ou renmen fi ki renmen mekòp anpil? M pa si tèlman renmen l non, m pa si tèlman renmen mekòp la non. Men, se tankou ou met yon ti mekòp tou piti, bagay sa yo, m pa gen pwoblèm avèk sa, men m pa si tèlman fokis sou mekòp la. Bon, avrè di, nou pa gen pwoblèm ak mekòp la non, se lè moun nan kòmsi li pa ka sòti san mekòp la. Ya, sa yon pwoblèm li ye. Sa son mank de konfidans, pa vre? Ya. Sa son mank de konfidans. Ou wè ti mayo blan sa Nou pa ka bo akolad la, nou pa ka bo akolad. Bo akolad epi mak figi w ret sou li la monchè. Mak figi w ret sou li. M pa ladann. Pa bagay konsa, non pa gen bagay konsa, w ap vin makiye sou moun la, e kanaval, ou konprann. Nou ka konprann sa, tankou mekòp lan ladann, m pa gen pwoblèm avè l tou, ou konprann, but kòmsi si m rive nan yon moman, nan yon pozisyon kote ke m wè menm lè w prale, tankou nenpòt kote m pral ansanm avè w, fòk ou gentan konnen m pa gen mekòp, gon mank de konfidans, ou konprann. Epi, m tou ta toujou vle tou, kòmsi m pa vle lè m ap ansanm avè w, lè m gon mayo sou mwen, kòmsi pou m pa ka, pou m pa ka physically, kòmsi m ap fè ti apiye sou ou, ap fè ti apiye sou mwen, konprann sa m di w lan? So, an piblik, kòmsi pafwa tou, ou konn anvi met figi w sou epòl moun nan, tèt ou sou epòl moun nan, but ou pa kapab paske ou gentan gen mekòp nan figi w avè sa, konprann sa m di w lan? Tout sa ladann tou. Donk regilyèman kòmsi mwen menm, pèsonèlman, o moman ke m wè mekòp la se yon kote ou vrèman fokis ladann, kòmsi fò w genyen l pou w pran lari a, li yon ti jan deranje m mwen menm, ou konprann? Paske mwen menm, m se yon nèg ki vrèman konfidan, so, konfidamman palan, ou konprann, m pa konn si mwen fè mo sa, ou konprann? Konfidamman palan. Mwen tande yo di l deja. Bon, konfidamman palan, ou konprann? Konfidamman palan, ou sipoze fè anpil konfyans nan tèt ou, paske se pa yon moun fòk ou konfidan anpil, ou konprann? Fòk ou vrèman konfidan. So, nou ret la. Fanm nwa oubyen fanm wouj? Ou èske ou gon preferans? M pa si tèlman gon preferans non, men e kòmsi mwen wè atirans mwen plis baze sou fanm ki yon ti jan tankou ti fanm nwa, ti chokola, tankou li pa si tèlman byen blanch non, tankou yon ti Ti bagay karamèl swèl, ti chokola, tankou nou. Yon ti jan pi klè ke mwen nan sans li pa ka twò klè, li pa ka twò klè tankou limyè. Non, bagay pa ka konsa. M pa rasis, m pa rasis, m pa rasis, ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Kesyon. Si w gen de bagay ou anvi di ex mennaj ou a, kisa l t ap ye? Si m gen de bagay mwen anvi di ex mwen, kisa l t ap ye? Kèt! Mwen di youn la. Ah, wap bon la. Kèt, si m gen de bagay m ta di ex mwen, kisa l t ap ye? Kèt. Se yon kesyon m pa, m pa, m pa, m pa. M pa t atann. M pa t atann kesyon sa non. Sa vle di m pa vrèman. Tout sa w genyen pou di negatif, pa oblije di yo jodi a non. Pa di m yo sou kote aprè, pa gen moun k ap tande w. Bon, bon, pou jodi a gen yon bagay pozitif m t ap di. Ou mèt di de bagay pozitif. Mwen menm, si m te gen yon bagay m t ap di ex mwen pou kounya a la, bon. Bon, sè ke m te ka di l. Kèt. W ap pale. M pa wè non. Kèt, sa pa gen anyen de bon. Non, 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 non. Ou konn sa pase lè m ap skip kesyon sa. Ou konn sa, bon. Non, ou pa, ou genlè pa konprann. Ou pa gen ex. Ou pa di m gen Non, monchè, m gen ex, wi. Ok. Si gon bagay m te ka di ex mwen, ok, m t ap di l konsa, bon, tankou, tout bagay pase pou yon rezon, ou konprann? Wi, wi, yeah. Efektivman. Kontinye, m t ap di l konsa, pou l kontinye swiv rèv li, bagay sa yo, pou l reyalize sa k enpòtan nan lavi l. Sa se si l te gen rèv. E si l gen rèv, bon, si l pa gen rèv tou, gen de moun se fim yo genyen, bon, si l gen rèv, se kontinye swiv rèv li, bagay sa yo pou l reyalize yo. Aprè sa dezyèm nan, bon m gade. E dezyèm nan, pa pede chache nèg ki menm jan avè m paske ou pap jwenn li paske sèl mwen menm ki gen. Paske m konnen menm si w ap chache, w ap chache mwen menm nan lòt nèg yo men w pap jwenn li paske sèl mwen menm ki gen. Sa bon, ou pap gen de Daril, ou pap gen de Daril. Ou ka gen de Da, ou pap gen ril dèyè l. Ou pap gen de, jamè, jamè. Mesye Daril. Ki de bagay, ki de mesaj ou gen pou fiti pou fiti mennaj ou a? Li poko la non, but ou gen pou gen. Li poko la, men m gen pou m gen youn. Fiti mennaj mwen, bon, mesaj m ta gen pou li mwen menm, m t ap di bon, mwen m s on nèg ki byen rilaks. M s on nèg ki byen rilaks. Sa vle di, ah, sa enpòtan monchè. Mwen menm pale de mo lan, wi. Wè, Mwen menm, wè, misye pral fè m pa ka byen pale la. W ap pale. Mwen fidèl, m ap pase bò bouch ou pale. Wè, wè la, misye fè m bliye tout sa m te gen pou m di l. W ap di l. Ok. Men sa m gen pou fiti mennaj mwen, se ke, bon, sou nenpòt bagay li ye, ok, ou konn medam yo gen yon sistèm kòmsi, si tankou w ap fè yon bagay ki mal la, ann di, gen de fwa ou konn pa reyalize w ap fè yon bagay ki mal, pa vre? Epi tou, li menm li wè bagay la kòmsi li gen konsa avè w yon jan, e kòmsi li pa ka vin al mete w alèz pou di, men tèl bagay k ap, tankou, e ban m pwoblèm, m vle pou w fikse sa nan yon sans. Se kòmsi l annik jis kite w, li di, ah, kite misye fè sa l fè, epi tou l ap on jan blaze w nan yon sans, se kòmsi paske w pa konn kisa w ap fè k mal la, pou w fikse l. Se youn nan bagay. Si fiti mennaj mwen konsa pou l fikse l lakay li paske mwen m renmen lè moun pale avè m tankou mete m alèz, di m sa m ap fè, si m ap fè yon kaka di m ap fè l, epi tou mwen menm m ap ranje l ou konprann? Ya, epi tou yon lòt bagay ankò dezyèm nan se pou w onèt avè m. That's it. Ou kwè de sa? Non, e pou vwa a ka pi byen pale ki fè m kenbe l la. Wi Larry, ki de bon grenn mesaj. Future mennaj ou a, li nan wout l ap vini. Ki de bon grenn mesaj ou genyen pou li? Kòmsi de bon mesaj kote ke ki gen rapò avèk li menm konpòte l byen, ou konprann, anvan l rive sou ou. Pale a moun yo. Bon, mwen menm, youn nan mesaj mwen t ap gen pou mennaj, fiti mennaj mwen k ap gade m la, m poko konn kiyès li ye men l ap gade m la kanmenm, ou konprann. Youn nan mesaj m t ap gen pou li, bon, si l gon mennaj kounye a la, m t ap di l, sispann fè kaka. Ou konprann? Pa pede bay, pa bay nèg yo kraze l deyò a, rete avèk sa l ye a, ou konprann? Sa vle di, pou mwen menm, pou lè m vini, pou m ka jwenn espas, ou konprann? Pase, ou konprann? Nou konnen nèg ou genyen an pa bon pou ou. Paske nou konnen w ap vini. Nou konnen w pa ka single nan moman an. Nèg ou genyen nan moman an pa bon pou ou. E mwen k pral bon. E m konnen l pa bon wi. Nou konnen l pa bon. Goumen avè l, ret avè l, paske lè m vini mwen menm pou m pale l mal ansanm avè w. Alèz monchè. Alèz, ou wè nou pa fè bouday. Ou bezwen, mwen m bezwen vini, vin sou bit la, ou pa dwe gen twòp mayèl. Ou konprann? Non, non. Sa vle di, rete avèk, menm si patnè ap fè w pase mizè, rete la. Sou ti bout CD pa w la, pa featuring avèk twòp moun sou li. Pawòl serye. Poko fè l fè yon albòm, silvouplè. Poko met albòm sou li. Fè ti single, ti bagay, epi lè mwen pran albòm pa w la, se pou al fè albòm. Ou konprann? Epi ap degaje. Alèz. I might just hit it raw, hold on, that's on my element. I like dark skins, love a melanin.